Gen yon pwovèb ki di, le temps guérit toutes les blessures. E gen moun ki ka pa dakò paske y ap di w wi, ou pa ka bliye, gen de bagay ki pase, e yo endelebil, sa vle di yo pa ka efase. Men, ann rete nan sa pwovèb la di a. Li di li geri. Wi, nan sans. Lè w pèdi yon moun, m konprann sa, chagren an toujou la, absans lan la nèt. Men ann onèt, chagren an pa rete menm jan an, oke? Ann pran egzanp, jodi a pa egzanp se 12 janvye. Tout Ayisyen ki kite Ayiti, patikilyèman Pòtoprens, Leyogàn, e kote tranblemanntè a te frape plis, nou p ap janm ka bliye 12 janvye, paske 12 janvye baskile lavi nou, chavire lavi nou. Men èske bagay yo rete menm jan an? Doulè a, pèt yo, moun ki pèdi yon moun, sètènman, avèk le tan, ou fè w yon rezon, paske lanmò se yon bagay k ap toujou la, ke gen trajedi, ke nòmalman konsa, nou konnen l ap toujou la. Aksidan ka toujou rive. Mwen menm la, kounye a m ap pale avè w, epi talè w ka tande, ey, men sa yo m ap bouje a, m ka pa gen yo ankò pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Mwen menm m ka pa la ankò. Donk, se de bagay k ap toujou pase, ke nou pèdi moun, ke aksidan rive, ke trajedi rive. E li enpòtan pou, menm lè se yon bagay ki nan nati nou, Ayisyen se konsa Ayisyen ye, Ayisyen toujou ap pale di pase, Ayisyen toujou ap sonje gwo aktivite nou te konn fè, Ayisyen toujou ap sonje gwo eksplwa Ayisyen parèy yo te fè, dayè nou toujou ap site 1804, e nou se pi gran pèp nwa, etsetera, etsetera. Alright? E se pa move ke nou pale di pase, men nou pa ka rete viv nan pase a. Nou oblije avanse, paske gon lòt pwovèb ki di w, qui n'avance pas recule. M pa kwè pèsonn vle ap anbreye sou bak. Nou bezwen avanse, nou bezwen fè pwogrè, paske lavi li menm, li pa konn afò. Tan se pase l ap pase. 12 janvye make lavi anpil nan nou. E 12 janvye fese anpil nan nou atè. Gen anpil nan nou ki rebondi, gen anpil nan nou ki rekanpe, malgre sa k pase. Paske, ey, gen moun ki pèdi byen, men gen moun ki pèdi pati nan kò yo tou. Mwen gen moun ki te viktim nan 12 janvye, ki se de modèl pou mwen. E menm lè m p ap site non, men m ap di, pa egzanp, gen lekòl ki aprann moun lang dè siy, gen nan fondatè yo, se akoz yo te viktim nan 12 janvye. Epi, swit a aksidan ki rive yo anba dekonb, e lè yo vin reprann yo, yo pa ka pale. Alò ke avan, yo pa t gen pwoblèm lapawòl. Epi gen youn ki deside, li di, lè l vin kanpe, malgre li pèdi yon janm, epi l vin konprann jan sa te enpòtan pou l te kominike, epi l di, a, li met tèt avèk de twa lòt, yo fè yon kolaborasyon, epi, ey, lekòl la kanpe. E y ap fòme moun kounye a, sa vle di ke yo kraze baryè kominikasyon lè yon moun pa malantandan oubyen lè w pa ka pale, epi kounye a, ou ka jwenn moun kominike avè w. Èske w wè, apati de yon trajedi, ou ka deside ou p ap kite trajedi a kraze w, okontrè, non sèlman w ap sèvi avèk eksperyans ou an pou ou menm ou rekanpe, men w sèvi avè l pou sèvi kominote w, pou ede lòt moun. Pi pre nou la, gade sa k ap pase la nan Kalifòni. M ap gade imaj yo epi m di, mesye o, lavi sa a, lavi p ap di w. Mwen fè paralèl 12 janvye a, e pa paske jodi an se 12 janvye non. Men mwen vle mete l anfas sa k pase la Kalifòni. Poukisa m pran Kalifòni? M te gen dwa pran nenpòt lòt peyi kote y ap bonbade, kote gen lagè. Men la a se moun k ap batay a moun, donk m pa pran sa a. Poukisa m pran Kalifòni an pito? M te gen dwa pran, sot gen tranblemanntè la ki fèt o Tibè. E, bon, m pa t bezwen pran de tranblemanntè, m pran yon tranblemanntè, yon dife. Ok? Paske n ap pale de de Evènman ke se pa lòm ki pwovoke yo. Yo rele yo katastwòf natirèl. Nou konprann sa sa vle di? Sa vle di ke nan yon peyi, mwen pa an gè, epi, blap, menm sa k ka pase nan lagè a rive. Kote ke swa se tè a, swa se dlo, swa se dife, men yon bagay ki pase, epi se pa men lòm ki ladan l, men li rive, epi li fè menm dega yo. Imaj yo terib. Imaj Ayiti pa janm sòti nan tèt mwen. Imaj dezolasyon. E m pèdi anpil bagay nan tranblemanntè. M rekòmanse nèt. Kankou gen anpil moun ki pèdi fanmi yo, gen manman ki pèdi tout pitit yo. Kèlkeswa sa w pèdi a, sa pa gen pri. Paske valè yon moun, valè yon vi. Lè w fin redi travay pou w konstwi e sa w posede a, pou w kanpe, paske se moun ou ye, fò w viv epi plip, yon fraksyon de segonn, ou twouve w atè, atè plat. Youn nan imaj m t ap gade nan bagay Kalifòni an, paske nou konnen, menm lè gen anpil moun, se pa gwo atis yo ye, se pa gran nèg, paske nou konnen Kalifòni gen repitasyon, se pa nenpòt moun ki ka ret ladan l, men nan zòn kote bagay la pase a, gen anpil gwo moun, oke, ki konsène. Kisa w wè nan moman an? M pa konn si nou gade imaj yo tou. Moun yo nan kantin wi y ap manje la. Lè m di kantin nan, e pa veso a non, m ap pale de espas kote lòt moun ki gen bòn volonte gentan met ansanm la, kouri fè manje, epi tout moun la se kanpe an ran pou y ap ba w yon plat manje. E yo la pou kèk jou konsa, yo pa konn ki lè bagay yo ap chanje. E sa k pi di a nan moman an, konpayi asirans, paske konpayi asirans lan li menm se biznis l ap fè, tèt li ap travay tou. Ey, e se dwa yo wi, nan kontra li di sa, nenpòt ki lè yo ka deside. San yo pa ba w okenn rezon pou yo kanpe kouvèti asirans lan. Donk, aktyèlman la a, m pa vle avanse yon done oubyen yon statistik pou m bay manti. Men si m konprann byen sa m li, sa m tande, m pa kwè gen okenn moun non la ki gen mwayen pou y al fè reklamasyon asirans nan zòn nan, nan moman an. M pa kwè. Pou sa k lakòz yo pèdi, ki se dife a. Oke? Donk, se yon fason pou m di w, nan moman an, jodi a se 12 janvye, nou menm n ap sonje sa k te pase, e pa nou an lwen, paske nou gentan gen kanmenm 15 an, epi kounye a, gon lòt kalite moun k ap viv li. Menm jan tou ann Ayiti, aktyèlman, gen de moun k ap viv yon trajedi akoz bandi, akoz jan lavi yo ap boulvèse, gen k pa ka deplase, gen k pa bon nan bay dent, gen k pa t gen mwayen al yon lòt peyi, yo nan kouri tou. Ey, diskou a, kisa l ye? Tan an, gon lè l rive l met tout moun nan menm nivo, li met tout moun sou menm longè dond. Men kisa nou retni? Kisa nou aprann? Kisa nou konprann nou menm? Se sa ki enpòtan. Ou wè trajedi, l ap rive tout tan. E pa paske ou chita kounye a yon kote e ou pa gen bandi, epi pou konprann, ey, anyen p ap janm rive w. E pa paske ou gran nèg, nou wè sa, kote ou ka gen kay 8, 14, 20, 30 milyon, epi pou di anyen p ap janm rive w. E pa vre! Sa k rive yon moun ka rive tout moun. Mwen menm kesyon m pou ou, se ki leson w tire nan sa? Kisa w aprann? Kijan w kontinye panse? Kijan w kontinye viv? Kijan w kontinye trete lòt moun ki bò kote w? Kijan w kontinye jere tèt ou? Kijan w kontinye atache w a bagay materyèl? Kijan w kontinye wè lavi a? Se sa ki enpòtan. Lè yon dezas, lè yon trajedi pase, li pote lo chagren, li pote lo pwoblèm li. Men yon fwa ke ou fin kòmanse sòti tèt ou, kounye a ou oblije kòmanse travay sou tèt ou pou reflechi sou jan w te konn viv, sou jan w te konn pran bagay yo, ou te panse, ey, tout est acquis, rien n'est acquis. Se leson w tire de trajedi yo k ap ede w avanse. Ki leson w tire? Kisa w aprann? Poze tèt ou kesyon an.